Bonjou, bonjou, se Gaïcha. Nou pral eseye reklame ansanm avèk ou pou moun ki nouvo pou ka wè kòman pou reklame rekonpans Code One nou yo. A note rekonpans Code One yo, yo disponib chak semèn, chak mèkredi yo disponib. Men etan done nou konnen jodi a mardi certes, men li deja mèkredi sou kontinan ewopeyen an, se sa k fè nou wè depi nan mardi aprèmidi yo gentan disponib. Donk, mwen konseye nou vivman, piga nou neglije reklame yo. E yo ba nou ase tan pou nou reklame yo. Pa egzanp, nou wè li disponib depi mèkredi. Si nou pa retire yo, si nou pa reklame yo, yo ap sanse disparèt lè nouvo Code One Rewards la parèt. Sa vle di, mèkredi ankò nan menm lè a, premye sa nou te gen an, si nou pa reklame l, li p ap disponib ankò. Nou gen anviwon 7 jou pou nou reklame yo. Mwen konseye nou pa neglije reklame yo, yo ka itil nou a yon sèten moman. Dayè, sa p ap koute nou anyen pou n sèlman klike sou yon bouton pou nou just reklame chak semèn, sa p ap retire anyen sou nou. Mwen konseye nou pou nou fè sa chak semèn. Nou pral gade ansanm avèk ou byen rapid rekonpans Code One yo, sa nou rele Code One Rewards yo, ki lè yo disponib selon sa ki ekri nan back office nou an. Yo di nou konsa, Code One Rewards yo, sa nou rele rekonpans Code One yo, men li, yo disponib nan peryòd pre-lansman yo. Sa vle di, si nenpòt moun ki konprann byen, n ap konprann ke yo di nou, arive a yon sèten moman, nou p ap jwenn Code One Rewards yo ankò. Donk, yon rezon anplis pou nou menm ki jwenn yo kounye la, pou n pwofite reklame yo, nou pa konn kisa yo kapab itil nou demen. Donk, fò an nou pa wè a trè kout tèm sèlman, yo kapab itil nou a lavni. Pa neglije reklame yo pou nou wè. Se ekri la, disponib pandan le prelansman. Sa vle di, arive a yon sèten moman, yo p ap disponib ankò. Toujou reklame yo pou nou pa regrèt apre si yo ta vin vo quelque chose, si yo ta vin trè enpòtan apre 1 an, 2 zan, nou pa janm konnen. Donk, byen rapid, nou pral fè, nou pral reklame li. E nou pral montre w nan ki nivo nou ye aktyèlman. Mwen nan nivo 14, notaman, m ta sipoze nan nivo 19 oubyen 18, men mwen pa genyen kantite pake titanyòm ki nesesè lan oubyen gold. Dikou, mwen tou rete kole nan nivo 14 la, kote chak semèn, mwen ap reklame 375 Code One Rewards. Mwen pral montre w sa byen rapid. Fè yon ti pasyans, entènèt la yon ti jan lan, li vin fè l pran tan. L ap vin oke dans un instant. Fè pli vit, pli vit, pli vit. Nou konnen Code One Rewards yo, se yo menm k ap pèmèt nou kalifye pou nou benefisye nan lajan yo ap peye chak 3 mwa ki se rekonpans Code One. E se 3 fason nou reklame Code One Rewards yo, se nan package, lè nou achte package pou nou antre nan Code One nan, avèk lè nou upgrade, avèk lè nou kòmanse sikle tout lajan nou fè nan binè lan, yo retire 30% pou yo achte Code One Rewards pou nou de manyè otomatik. Chak semèn, notaman chak mèkredi, yo pèmèt nou reklame yon kantite Code One Rewards, depandan de nan ki nivo nou ye. Nou konnen nan chak bonis yo gen kondisyon pou ka elijib pou li, men Code One Rewards la, ke w travay, ke w poko travay, tout moun benefisye 1.25 Code One Rewards chak semèn. Sa ki pral fè diferans lan kounye la, se lè w kòmanse travay, ou kòmanse bati ekip, w ap vin genyen plis depandan de nan ki nivo ou ye. N ap pran ti tan, m wè entènèt la yon ti jan lan, li pran tan pou nou ale sou back office la, pran ti pasyans pou nou ka wè l byen rapid. Donk, pou reklame Code One Rewards la, se pandan ou disponib sou back office la, nou wè kote ki ekri balans lan, answit kote ki ekri kantite pwen ou genyen an, w ap wè yon kote ki parèt avèk yon riban ble wa ki mande ou pou reklame Code One Rewards ou yo, e li disponib chak semèn. W ap wè riban sa, nou wè la, sa se username mwen avèk grad mwen. Nou desann pi ba, nou wè la ekri balans, answit nou wè kantite Code One Rewards, nou wè kantite pwen nou gen agoch, kantite pwen nou gen adwat. Aktyèlman, mwen genyen 30 095.38 Code One Rewards. Mwen pral reklame kantite mwen genyen pa semèn nan, ki se 375. Nou wè mwen nan nivo 14. Mwen gen pake titanyòm, mwen nan nivo 14. Nivo 14 la, se 375 Code One Rewards ki lye ansanm avèk li. M ap klike sou li. M ap klike kote ki ekri reklame Code One Rewards. Claim Code One Rewards. W ap klike sou li. Apre yon ti tan, y ap mande m si m vle reklame l. Ok. Réclamer maintenant. Mwen klike sou li. Riban vè lan di mwen konsa, mwen gentan reklame 375 Code One Rewards. Nou te wè talè a mwen te genyen 30 095. Nou pral wè konbyen mwen vin genyen aktyèlman apre mwen fin reklame 375 la. Entènèt la yon ti jan lan. Pran ti pasyans pou nou, silvouplè. Donk, nou konnen lajan yo peye chak 3 mwa, menm jan nou toujou di l la, nou menm nou poko gen anpil, men moun ki te la avan yo, ki te gentan kòmanse bati ekip tou, ki nan nivo stream la elve, gen moun ki gen 50 000, gen moun ki gen 100 000, 200 000, 300 000, 400 000. Lè yo ap peye rekonpans chak 3 mwa, se moun sa yo k ap jwenn plis lajan nan Code One Rewards la. Nou menm ki poko gen anpil, nou p ap jwenn anpil. Sou sa nou sipoze fokis, se sou binè nou, e se menm binè lan tou ki ap kalifye nou pou nou ganye plis Code One Rewards chak semèn. Donk, nou wè entènèt la yon ti jan lan, li pa mennen m sou back office la rapid, ban m fè yon ti refresh paj la pou nou ka wè kote 375 mwen sot reklame a, li ap ajoute sou 30 095 mwen te genyen deja. E se chak semèn mwen ap reklame l paske mwen elijib pou nivo 14 la. Plus vite, oh, un instant. Entènèt la bay ti pwoblèm, li pa rapid ditou, ditou, ditou. Gade tout tan l pran pou l rafrechi yon paj. Jis pou m te ka montre nou ki kote kantite a vin adisyone a, nou wè entènèt la pran tan. Nou pral montre li talè. Men pli vit. Vwala. Donk, mwen te gen 30 095. Mwen reklame 375 lan. Mwen wè kounye la, mwen genyen 30 470,38. Kantite mwen te genyen an, li adisyone avèk sa mwen sot reklame a. Donk, menm jan mwen di nou an, pa neglije reklame Code One Rewards nou yo. Nou ka wè aktyèlman li pa vo gran choz, sèt, men nou pa janm konnen a lavni, lè konpayi a vin gen plis pwodui ki deyò, ou pa janm konnen tou. Nou konnen CEO a gen kòm objektif pou l ka mennen konpayi an bous, petèt ke Code One Rewards sa yo, yo ka vin itil nou quelque chose à l'avenir. Donk, piga nou neglije yo, silvouplè.